Monchè, m gon raso m ap file, mesye, depi mwad mas. Match ap fini, m di raso a vin jwenn mwen, m rantre raso a, m rantre l. Fòk mwen gen kouraj di m rantre raso a. Lè nèg la jwe byen, mesye, ann al pale de Vini. M ap file raso a, file l, m file l, m pwòpte l, m bo raso a. Epi abit la pral bay 10 minit de tan adisyonèl. Nou konnen ke te genyen jwè kolonbyen ki te frape avèk Alisson, te pran anpil tan, sitou pou Alisson sòti. Epi nou pral antre, nou tout dakò ke nou pral wè match nil lan, 1-1, e match pral fini. Epi, èske se yon triyang, Raphinha oubyen m pa konn kiyès sa pou Raphinha epi ki bay Vinicius balon an. Nan lòd, se konbine, paske match pral fini. Epi Vinicius te plis alenteryè kote goch la. Misye pral mete yon frap lenpid, men ou pa ka fin di, ou t ap wè tout bote gòl la si l pa t devye. Epi balon pral devye, yon sipèb frap ki pral devye nan tèt jwè kolonbyen an ki pral mouri dirèkteman nan gòl la. Sa w tande a 2 a 1. Il semblerait que malgre bagay la pa bon bò lakay moun t ap dòmi, m tande yon bri paske m wè match la an reta, m di a! Si m tande bri sa, gon bagay ki fèt. Epi Vinicius mete kout voup la, li di Bertini, antre raso w la, bwè raso w la. Konprann? Bwè raso w la pitit fi m. Men gòl sa w tande a 2 a 1, se jan de gòl ki vo lò. M toujou di moun yo, tout gòl bon gòl. Men nou tout konnen, yon match k ap fini 5 a 1 w fè gòl la, nou bat men. Se yon viktwa presye, se yon gòl ki peze lou. Gòl sa li lou, paske se yon match 1 1, epi li pral bay viktwa 2 a 1 nan yon moman Brezil 1, se yon gòl klòch, paske nan baskèt gon moman, ki jwè klòch anpil nan baskèt? Kobe se youn nan jwè ki klòch anpil, se nan moman bagay la pral fini vre, ou wè fini, m bo raso a, pandan match la 90 minit plis 8, m bo raso a, m di jodi vandredi a m pral fè nèg live yo fache, m bo l, oh oh. Pandan m ap bo raso a, m tande wip! M di bon, m poze. Konprann? M poze. Hey, ou pa ka ap kritike. W ap kritike moun nan lè l pa fè anyen. M di, oh, avan sa, fò m di sa, li pa t mal tou. Ban m fè yon ti kite gòl la, dans le jeu, l te bon. Li fè de seri de twa akselerasyon. Li fè yon ti antre, li mande, yo fè fot sou li. Dayè, se sou li yo fè penalti a. Se pa sèlman penalti a yo fè sou li, dans le jeu, l pa t mal. Paske se sa m te mande Vinicius, Brezil kapab jwe byen men fò m wè w. Lè Brezil pap jwe byen pou w kache nan yon kwen m pa wè w, fò w pran desizyon. Anplis de penalti yo fè sou li a, li pèdi de twa balon, li fè de twa move chwa, men li fè risk. Li fè de seri ouvèti, li eseye mande, li eseye akselere. Avan gòl la vini an, se pa gòl la non, li pa t ap jwe mal. Bon, se pa gwo match. Lè w gade nivo match nonm sa a jwe fas a Bayern, sa l jwe a, men n ap pran l. Nan standa Brezil, n ap pran l. Lè w gade dimansyon nonm sa a te jwe fas a Barcelone la ba l 3 gòl, dimansyon l ap fè Kimmich kouri. Sa se yon match potab, men nan Brezil se yon match ki gen yon nivo, se yon match ki kapab ba l konfyans. Aprè Paragwe, se dezyèm pi gwo match Vinicius jwe pou Brezil. Li pa sèlman jwe yon bon match, men li deside, li desizif. Paske se 90 plis 9. Siflè a nan bouch abit la epi l kloure Kolonbi, li di Brezil, men 3 pwen an. Lè bagay la bon, l bon. Menm kote a, m pran raso a, m jete l. M t ap vin detire po dèyè misye. Misye jwe yon bon match, an 2 a 1, sa w tande a, moun Vinicius yo di Bertini, bwè raso la, misye jwe yon bon match. Se premye gòl Vinicius, se lamantab pou m di l, se premye gòl Vinicius nan eliminatwa. Premye gòl Vinicius nan eliminatwa, l potko janm fè gòl, men premye gòl sa a, li vo lò, li vo 3 pwen. Èske bèl gòl sa a, èske gòl desizif sa a, èske gòl klòch sa a anonse deklik Vinicius nan Brezil? Nou te di sa nan Paragwe a, aprè bèl prestasyon Vinicius fas a Paragwe, nou di bon kamyon an dekole, aprè sa, de jen pou rive yè, jen a mwad mas, Vinicius pral fè yon lòt grenn gòl. Kounye a, grenn gòl sa fèt devan piblik li. Depi lè Vinicius ap jwe pou Brezil nan eliminatwa sa, Brezil pa t janm genyen. Li vin te pa, Vinicius te vin parèt yon chat nwa tou. Paske depi l la nan eliminatwa, Brezil pa genyen. Depi l pa la, Brezil genyen. E yè, tout 90 plis 7, ti, kòman m te ka di, mesaj te gentan ekri pou di, bon, chat nwa a tounen. Men gen nèg la, men yo fè yo mal wi nan efase mesaj. Nèg tankou Cadet Saint Louis la, men l fè l mal, fò l ekri mesaj se youn, efase l se de. Ebyen, misye di pa gen bagay chat nwa sa, m la m bay viktwa. Ebyen, felisitasyon avèk Vinicius. E m panse ke jwè a tou, li di l, ou santi se yon jwè ki t ap soufri. Paske koze Brezil la pwa lou. Koze Brezil la se kòmsi yo leve 50 kamyon yo met sou ou. Paske koze Brezil la se ke kesyon Brezil se kesyon wa Pele k ap jwe gwo koup di mond a 17 an. Kesyon Brezil se kesyon Ronaldo k ap pote Brezil nan 2 final. Kesyon Brezil se kesyon Romario k ap trennen ekip. Koze Brezil se koze Garrincha k ap bay mondyal. Koze a lou sou do w. Lè w ap jwe pou Brezil se pa e pa koulè Pòtigal ou pote. E pa koulè Dànmak, e pa la Kwowasi pwa lou. M ap mande si se pa seleksyon mayo pi lou sou do w. Ou konprann? Ebyen, jwè a santi yon kout gras pou li menm dayè ki pèdi otorite l nan Brezil, paske depi antrenè di w ou pa gen dwa vin pran penalti la. Moun k ap choute penalti nan Brezil se yon jwè, se yon ti bout jwè pa rapò a ou menm. Klè. Jodi a la, Vinicius se nan top top yo l ye pami jwè yo. Epi Raphinha se yon bon jwè k ap fè yon trè bòn sezon. Pa gen manti nan sa non. Raphinha se yon bon jwè k ap fè yon bòn sezon. Men tout moun wè ke se ou menm ki dwe lidè Brezil epi ou rate penalti yo di w pa dwe choute ankò. Men m panse ke match sa kapab yon deklik. Èske m ap fin jwenn gòl sa epi m al jwenn yon lòt gòl, yon grenn gòl ankò an 2026 oubyen 2027, m pa konnen. Men sa ki sur, gòl sa misye fè a, petèt si Brezil t ap mennen 5 a 1 l fè yon grenn gòl, men se yon gòl deklik, yon gòl klòch, yon gòl ki peze lou, anplis tou, o nivo kontni, o nivo teni nan match la, li pa t lèd, li pran de seri akselere, li fè de seri akselerasyon, li fè, gen plizyè aksyon ki te ka gòl, ki moun ou wè sou li se li, e lè jwè a jwe byen tou, nou di l. Bon, e tèlman jwè a te medyòk nan Brezil, epi lè l jwe yon match 6 edmi, 6, 6 edmi, nou di l bon wi. Si m t ap mete estanda Bayern nan, m pa t ap pran l non. A si m mande estanda match Barcelone yo, m p ap pran l, men lè jwè a sòti de tèlman medyòk li jwe match sa, fòk nou rekonèt li te bon. Ebyen, mesye m dakò, m met raso a la. Ou konprann lè m pèdi, m dakò m pèdi. M t ap vin kale l vre.